Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Ok, m ta renmen konnen si nou anfòm. Mwen menm, mwen anfòm, jan nou ka remake, mwen anfòm. Ouh, m se Ayisyèn. Ayisyèn, se je suis. Lè w se fi, ou pa di je suis. Haïtienne que je suis. Haïtienne que je suis. Ok, gason se je suis, fi se je suis. Nou pa t konn sa, ok? Je suis haïtienne. Ok? Je suis haïtienne. Ok? So, ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, abòne avèk nou. And kite yon kòmantè pou nou anba videyo a. Epi avan ou gade videyo a, ban nou yon thumbs up. Paske se pa yon vye videyo, w ap like videyo a, ok? Ou menm ki poko abòne, desann anba chanèl, anba videyo a, w ap wè gen yon bouton wouj ki make abòne up, subscribe. Abòne avèk chanèl la, ok? Fè sa pou nou. Deja, mèsi avèk 250 abòne, ok? Kontinye vin abòne, kontinye vin abòne, n ap vrèman kontan. Byenvni, byenvni, byenvni. Ok, so, jodi an, jan m te di nou, mwen t ap pote blag mawozo an pou nou. Istwa mawozo an. Jan m te pwomèt nou an, avan tou, ban m ba nou gade ti bouch mwen. Ok, li ka gwo, but li pa long. Men se sanse tit leson an sa. M kwaze avèk mawozo an. Mawozo an Chili, mwen menm mwen USA, jan nou konnen deja. Mawozo an ap koutize. Mezanmi, mesye yo, se nou menm ki fè medam yo ap di nou mawozo, ok? Lè nou ap koutize yon fi, fò nou konnen nou vin koutize fi an, li ka reponn nou, li ka pa reponn nou, li ka aksepte, li ka aksepte, ok? Bagay la se de bò li ye. Si w ap koutize yon fi, li pa chwazi reponn ou. An menm tan, li se yon blag menm tou pwofite ba mesye yo ti konsèy sa. Si w ap koutize yon fi, li pa reponn ou, si w p ap kontinye koutize fi an, just kite l repo l. Pa kòmsi pou w ap devègonde pou bagay kòmsi fi an te dwe renmen avè w. Li renmen avè w, ok. Si l pa vle renmen avè w, ou vle kontinye pale, kontinye pale. Si w p ap kontinye pale, just ba l vag san okenn pale anpil. Ok? Koz medam yo pa renmen sa. Medam yo pa renmen lè w ap koutize yo pou w ap, you know, ou konnen men fi. Li pa renmen lè w ap koutize l epi apre sa pou w ap vin joure l met dèyè l, ok? Sa se mawozo, ok? Sa se mawozo. Ekskize mwen si m di sa, men li rele mawozo an bon tèm kreyòl, ok? M p ap di non l paske li gen dwa anba videyo m nan. Jenòm nan ap koutize m. M di misye a non, non sèlman m gen mennaj, epi tou m pa sou renmen ankò, ok? M di m gen mennaj e m p ap renmen. Paske moun nan te ka toujou gen mennaj lè w ap koutize l, li renmen avè w. Men, e sa k fè m di sa, non sèlman m gen mennaj e dezyèmman m p ap renmen. Epi m poze misye yon kesyon, m di ki renmen, kounye a lè l plede annuiye m, plede annuiye m, m pa yon moun ki renmen joure moun. Lè l plede annuiye m, m di ki renmen w vle fè paske ou pa ka Chili, mwen menm USA, ou bezwen renmen avè m, ki kote m pral pase m renmen avè w sa? Humm? Ki kote m pral pase m renmen avè w? Ok, kounye a. Kounye a, tout sa m di mesye a, mesye a pa vle kite m repo. Kounye a m vin rete m pa okipe l ankò, m pa ekri avèk li ankò. Men okòmansman, se mwen menm ki fè li plede annuiye m paske li kwaze avèk mwen sou Instagram, ok, se pa yon bagay mwen renmen fè. Se mwen ki pa t kontinye ekri mouche. Kounye a la, mesye a plede pale anpil, m vin pa okipe mesye a ankò, m vin pa vle ekri l ankò. Kounye a chak foto m poste, l ap fè kòmantè anba yo, chak foto m poste l ap fè kòmantè anba yo. Lè mesye a wè li pale twòp, m pa janm okipe l. Kounye a la, m poste yon foto, m poste foto sa a. Mouche a di konsa, mezanmi pou nou di m, mesye a kòmanse pale anpil wi. Mesye a di konsa, ou genlè panse se yon bèl tifi w ye. Nou tande sa mesye a di m, ou genlè panse se yon bèl tifi w ye. Kounye a m di yes, m di I know. M di m konnen m pa bèl, but m renmen m konsa, ok, m di m renmen tèt mwen konsa. M di done, m di bote eksteryè lan, li pa twò konte, ok, nou kouri dèyè bote eksteryè lan, men se bote ou genyen anndan w lan, ok, se bote enteryè lan, se ki moun ou ye, ok. M di se sa yo ki konte. O pawòl! Oh! Mesye a vin pou mwen. M poste foto ankò, mesye a di, ou sa w gade longè bouch li. Gad longè djòl li. Mezanmi, m pa ka ri, mesye a di, mezanmi, m tèlman ri jou sa a, m ri, m ri, m ri, m pa fache non, m pa fache. M ri, m ri, m ri, m ri, m ri, m ri. Mesye a di, woy. Depi m sonje m ap poste ti bout mesaj sa yo pou nou. Nou ka panse se manti. Mesye a di, woy, gade longè bouch li. Nou tande? Mesye a di yo gade longè djòl li. Lè l wè sa pa ase, lè l wè kòmsi li vle nan konfizyon avèk tèt li, m ba yon bèl, li pa bèl, li bèl men. M pa twò lèd jan mesye a mete m nan mezanmi. Oh! M pa twò lèd epi m ap poste, m ap mete foto an. Foto mwen te mete, m ap mete l pou nou wè. Menm si yon moun, kòmsi gen moun lè yo poste foto, ok, yo diferan avèk foto a. Mwen sa k fè m pa twò renmen travay foto. M vle, m plis renmen fè foto natirèl mwen. Ok, mesye a di konsa, oh gade longè dyòl li, oh se bèl fòm ou gen. Mesye a di konsa, ti nèg la di konsa, oh se bèl fòm ou genyen wi. Oh, koulye a l kòmanse tire pwen, oh ki diferans ki gen ant lè yon fanm lèd gen bèl fòm, sesi sela. M okipe mesye a, m tou bloke l. M tou bloke l. M pa bloke l menm jou l di m sa a non. M pa bloke l kòmsi pou l pa, m pa fache pou sa l di m nan, paske m konnen sa l di an li pa verite. Ok, m konnen sa l di an pa verite. M pa fache, m just ri, m pran l kòmsi se yon blag. Kounye a, m vin poste yon lòt foto ankò. M ap poste foto sa a ba nou, foto kote m te ye. M t ap fè spò, li voye di, humm. Yannick voye di, humm, m di tanpri souple epi m tou bloke l. Oh! M tèlman ri, m ri, m ri, m kòmanse met stati, m ap ri, m ap ri. Moun yo di, kisa w genyen? Kounye a moun yo ap mande m, kisa w genyen, kisa w genyen? M di, oh, m di yon mawozo k ap fè m di mezanmi, mawozo se pwazon pinèz ak pwazon pis. Èske m manti? Mawozo se pwazon pinèz ak pwazon pis. Ok? Mezanmi, men pou sa mesye an kòmanse manke m dega. Poutèt mesye an ap koze avèk mwen, an bon tèm kreyòl, mesye ap koze avè m. M di mesye m p ap renmen. Epi si nou wè moun nan, an verite, si nou wè moun nan ki di m sa, m p ap poste foto l. M p ap poste foto l, ok? Men si nou ta wè moun nan k ap pale, bon, si nou ta wè moun nan k ap di sa, nou pa t menm bezwen fè videyo sa menm. Si w wè moun nan k ap di m sa, Si w wè moun nan wi. Mesye a di konsa oh avèk oh men longè dyòl. Ok men bouch mwen. Men m pap kenbe l. Nou wè bouch mwen timoun. Aprè sa m pa okipe l. M just bloke l. Ok m bloke l paske si an veri a la verite si w wè l ka di m sa se ke on lòt lè ankò li ka voye di m on lòt vye bagay ankò ok. So medam pran ti leson sa lè on nèg ap koutize avèk nou nou pa li kòmsi nou pa vle reponn li lè kòmsi li di nou on bagay pa okipe l pa joure l pa fè menm jan avè l. M konnen gen fi ki tap kòmanse joure l pa joure l pa desann tèt ou nan menm nivo avèk moun nan ok just. Pa pale avèk moun nan ok mwayen de kominikasyon nou te genyen an just koupel pou tout bagay fini pa nan joure pa nan fache ok depi ou konnen sa moun nan di la se pa verite pa nan fache pa nan anyen pa nan fè moun nan repwòch bagay mwen li annik dim sa m just ri m ri m prann kòmsi se yon blag m pa okipel epi m just blokel kounya m pap nan pale avèk moun sa ankò ok m blokel m pa bezwen kontak moun sa m pa pale avèk li. So, se ti istwa sa m te pote pou nou, si nou enjoy li banm on like epi fèm konnen anba video a si w kwaze avèk on mawozo deja menm jan avèm, fèm konnen kisa mawozo a te di w, mwen menm mawozo pa m nan di djòl mwen long epi l di m lèd, li di m lèd ok, fèm konnen kisa mawozo pa w la te di w and thank you, pa bliye abòne avèk chanèl lan ok, pa bliye abòne. Nou rete 50 grenn moun pou nou gen 300 moun. So, map tann nou, ankouraje m. Vini abòne avèk chanèl la. Merci, se te zanmi paw Sayoud. Bye, nap kwaze nan lòt video.